Nouvèl la fèk tonbe. Men kote Obed Kiki Joseph ak patnè li yo ap eksplike kòman yo te arive touye Evelyne Sincère. Mezanmi, bagay la tris, bagay la grav. E n ap pwofite okazyon sa pou n envite w abòne ak chanèl la, paske san ou travay la p ap ka fèt e travay la p ap ka ale pi lwen. De ce fait, n ap mande w pou pataje videyo a ak tout zanmi w, konsa w ap ankouraje nou ak travay la. Destina TV se referans pa w. Apre kèlke segond, nou pral tande asayan yo. Michel, pwazon kiyès ki konpoze l? Pale fò, pale fò, nou pa tande, nou pa tande. Se pwazon l ap bay. Ki moun ki te fè l? Eval. Se dyalòg ki te genyen oparavan. Donk, te konn toujou gen dyalòg, men potko rankontre pou dyalòg la. Fi a te vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, sa rive. Èske w afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te Ki kote, ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan Kòman l fè rekonèt ou toujou? Nan riyèl a Senvè lakay mwen. Konbyen tan w gen la Jenèv? Premye fwa w fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? Mwen poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo vin ret serye. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. La nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men, nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an fèt ni an pèdi. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w ap di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè nou te fè deklarasyon sa a, se pa rezon de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Paske ou tiye yon moun, ou menm ou pè mouri. Ou fin tiye yon moun, ou menm ou pè pou ou pa mouri ou menm. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li te vini, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou k jwenn ou epa w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Ou twouve w pi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, m t ap pi nòmal, m ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l. Desizyon pou te rann tèt ou an. Tèt ou a lapolis ou pa t kite Babekyou te mennen w lan. Paran w te Sa vle di paran w konplis. Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa? Poukisa w t ap tann aval yo apre w te Nèg nan mitan an, apa w pa pran. Pase m nèg la. Pandan Obed ap pale, m wè gen de siy k fè montre ke sa l ap di yo pa byen kòrèk. Ajoute pou mwen. Non, souke tèt ou avèk je w, avèk je w. Sa w gen pou di menm? Eval. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Kisa w ka di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum nan jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum nan jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye yo kòmanse ap byen pale, dèfwa fè ti detounen. Menm jan nou tout se la nou ye, nou la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen, kote lè tout bagay te fin fèt e. Pale pi fò. Se si nou vle Epi yo toufe demwazèl la, mwen pa konn kiyès la se m pa t la. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl la, m mete l nan dlo epi m al mete l nan mesaj. Kiyès ki transpòte l nan doum nan? Kiyès ki Nou tou lè twa? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote l. Kòman nou te pran nouvèl la? 9 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak se laprès pale, de lè byen nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto ki pibliye sou nonm nan. E mwen te tèlman sote, mwen te vin pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kot yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men sa m wè. Li di sa, piga se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka, jwèt sa yo pa bon. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde entier. Mwen se grande sœur Obed Joseph Kiki. Nan moman sa, se mwen ki pral eksplike nou kòman m santi m, kòman zantray mwen ap rache, menm kanpe m pa ka kanpe tout kò m fèb. Mawon tèt fè mal san rete. Depi lè m aprann nouvèl sa ki pibliye sou Facebook kote ke yo fè konnen ti frè m Joseph Obed Kiki enplike nan zafè vyòl bay kriminèl de ti dam sa yo di ki mouri an. Mwen menm, ti frè m mwen konnen an, Joseph Obed, pa nan bagay konsa. Se yon timoun ki fè karyè l nan lise, nan lycée de la Saline, de setyèm a la filo. Donk se yon moun ki konn reyalite a. Wi li konn reyalite a. Ok, nou pase mizè, paran nou pase mizè avè nou. Nou pa sòti nan yon fanmi ki rich. Nou konn sa k rele mizè, nou konn sa k rele grangou. Nou ne nan yon fanmi kretyèn mezanmi. Nou tout mezanmi se chimen legliz nou konnen. Chak jou, chak jou, nou pa dòmi san nou pa fè priyè, san nou pa reyini ansanm pou nou priye, pou nou chak grenn nan ap li som nou. Pou kounye a jounen jodi a, kòm rekonpans tout moun legliz nou, nan gwoup nou, men sa y ap tande, men ki nouvèl ki tonbe nan zòrèy yo. Pandansetan nou se moun legliz. Pou moun ki fè aksyon sa, lage yon fado konsa, le syèl ap pran nòt. Dye gen kontwòl tout bagay. Atò pou yon moun fè yon krim konsa, ou pa wè sou do moun kiyès pou lage l, ou just chwazi fè chwa yon moun ki swa byen avè l sou Facebook pou lage yon tèl bagay. Tout moun ka byen a yon moun sou Facebook. Men poukisa se Obed Joseph? Poukisa se li menm? Poukisa tout aletranje ap rele, y ap di, Obed nou konnen an, Obed nou konnen ki se moun legliz. Mezanmi, Obed nan gwoup ladiferans, yon gwoup ki ladiferans nan legliz li. Mezanmi, nan tabènak, poukisa? Poukisa kounye a tout moun sa ap di kot koze sa sòti? Mwen menm ki se grand sè l la, mwen nan domèn medikal, m ap bay moun swen. Epi kounye a la pou yon aksyon konsa, pou yo lage l sou do moun lakay mwen. E m la pou m plase, m pa la pou m detwi vi. Fanmi m pa la pou touye moun, pou koupe souf. Nou la pou n bay vi. Nou la pou n pran swen moun ki vin lopital. Epi kounya, avèk larmes aux yeux, m pa janm ka manje. M pa janm ka bwè dlo. M fini tankou yon kreyon. M menm dòmi m pa ka dòmi le soir. Pou tout moun ap di sa k ap pase konsa. Si w la pou bay swen nan yon lopital, kòman fè kounya pou moun lakay ou ap detwi vi moun ki fè aksidan an? Nou pa konnen w, men w ap tande. W ap tande, ou konsyan, ou konnen. Ou konnen ke Joseph Obed sa ou mete a, se pa li ki fè krim nan. Men poukisa ou fè sa? Omwen, si w fin fè afè w, ou anvi ou ka kache. Ou sere tèt ou. Men poukisa ou oblije lage fado a sou yon moun, sou yon inosan? E ou konnen li inosan. Dye konnen li inosan. Obed konnen li inosan. Ou menm ki fè krim nan ou konnen li inosan. Men poukisa ou oblije fè sa? Ki kote sa ap rive? Èske pa gen jistis mezanmi an Ayiti? Èske pa gen jistis? Tout moun ap kòmante yo ka di sa yo vle. Men mezanmi si gen jistis mezanmi nou leta fè travay nou. Chache vrè moun nan. Si nap fè travay nou vrèman mezanmi nou fouye zo nan kalalou non. Pa kite moun kap bay rimè kap met pase gen men nou menm se otorite nou ye m konnen gen de sekrè gen de bagay nap konnen. Chache fouye zo nan kalalou chèche konn moun ki koupab la. Chèche konnen moun ki fè aksyon an paske moi j'en peux plus m pa kapab ankò mwen menm m pa kapab ankò m pa ka sipòte moun lakay mwen pa ka sipòte fanmi m pa ka sipòte m ap mande jistis silvouplè se pa sèl ti dam ki mouri a se pa sèl fanmi l k ap sibi men nou menm nou sibi tou se touye yo touye nou tou yo poko touye nou fizikman men yo touye nou yo touye nou moralman yo touye nou yo blaze nou. Mezanmi, mezanmi, mezanmi pèp ayisyen, nou menm kap tande aletranje, mezanmi, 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 Bondye ap pran nòt, mwen m pa konn kisa pou m di ankò, paske mwen menm m pa kapab ankò, mwen menm m pa kapab ankò, tanpri leta nou fè travay nou m pa ka di plis ke sa.